Bonjou, kòman nou ye? Se Mosny Hopley, nou konnen m vann kay nan Palm Beach County. Si w ta bezwen achte yon kay, vann kay, si w gen fanmi w k ap sot lòt kote ki ta renmen achte yon kay, fè m konnen. Telefòn mwen se 561 702 9437. Ok? Jodi an m vle fè ti videyo sa a de timoun yo ki rete lakay la, de paran ki pa sitèlman konprann jan sistèm lekòl la ye kounye a la pandan viris lan ap fè aktyalite kounye a la nan Florida. Se la m soti, e la m ye, Florida. Nan Palm Beach County. But, tankou lekòl yo. Kijan n ap mennen, kijan timoun yo ye. Paske ban m di nou yon bagay. Menm timoun ki nan gifted classes, ki smart, timoun yo pa fè devwa yo a lè, timoun yo bay manti anpil. Kijan nou menm paran ki pa sitèlman konnen bagay entènèt la, kijan nou ap kenbe aktyalite a? Èske nou gen yon telefòn yon teacher lekòl la, nou gen support, nou gen support lekòl la, nou bezwen yon moun ki pale kreyòl lekòl la ki pou ede nou, ki pou nou make sure timoun yo ap fè devwa yo, timoun yo, paske si yo pa fè devwa yo, menm piti ki piti o gri o jan ye, yo p ap pase. So li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou kenbe sa. Pou nou make sure, pou nou jwenn yon moun, menm si nou pa pale anglè, sonje sa m di nou, nou pa bezwen anglè pou nou involve nan edikasyon timoun nou. So si wè nou ta mande timoun yo si yo fè devwa, yo toujou ap di yo pa gen devwa, yo pa gen devwa, se pa vre, yo gen devwa. Yo gen bagay pou yo fè. Teacher a ba yo devwa nan Google Classroom, Google, anpil, yo gen anpil devwa pou yo fè. So, silvouplè, paran yo, sonje jan m te di nou an, fò nou gen yon sistèm an plas, fò nou gen yon nimewo telefòn yon moun, yon counselor lekòl la ki pale kreyòl, pou nou rele, pou nou mande, pou nou pale a teacher timoun yo, èske timoun yo ap fè devwa yo, èske yo ap keep up avèk work yo ba yo pou yo fè a. Nou gentan gen 2 semèn, ok, lendi ankò nou pral rekòmanse, pa kite timoun yo fall twòp, lè yo gen anpil devwa yo pa fè, kounye a teacher a p ap vle al rekòmanse avè devwa yo pa t fè yo ankò. Make sure timoun yo pa bliye timoun imigran yo, pa bliye timoun ki pa pale anglè yo, pa bliye timoun yo kounye a la, timoun ki pa sitèlman abitye avèk bagay computer a. Pa kite timoun yo fall behind. Ok? Make sure nou rete involve, make sure nou rele lekòl la, make sure paske fò gen yon moun la ki pou ede nou, ki pou sipòte nou. Ok? Mèsi. Se sa m te gen pou nou.